Men nou jis ba w e sa ki esansyèl nou ta dwe di w yo, e pou nou kapab kolabore pou nou mache ansanm. An atandan ke Doktè Exante vini pou plase yon komite legliz la pou nou kapab travay, paske sa nou vle fè a, e nou pa vle fè anyen pèsonèl, nou pa tonton makout, e nou pap janm tonton makout, nou bezwen yon gwoup moun pou nou met tèt nou ansanm pou tout pwojè nou genyen yo kapab devni yon reyalite pou legliz Bondye a kapab avanse. E nou wè kote frè Wadner sot li pou nou nan Apokalips oubyen Revelasyon chapitre 2 e vèsè 5. Li di, Sonje kote w te ye avan ou te tonbe a. Tounen vin jwenn Bondye. Reprann lavi ou t ap mennen avan an. Si w pa tounen vin jwenn Bondye, m ap vin kote w ye a, m ap wete chandelye a nan plas kote l te ye a. Bay yon moun ki akote w la lanmen ankò, di l, Tounen vin jwenn Bondye. Di l sa ankò, w pa bezwen tounen kote l te ye, di l, Tounen vin jwenn Bondye. Se premye mesaj nou genyen pou ane sa a ki apèn kòmanse, e se yon mesaj ki mande pou nou tounen. Gen moun k ap wè di, bon mezanmi m legliz chak jou, kòman m fè tounen? Ou ka tounen. Ou gen dwa la pandan tout 65 jou yo ou pa t janm la, men maten an nou vle w la. Nou vle w la. E rezon ki fè w dwe la. W ap wè gen 3 pwoblèm ki koz ou dwe la maten an. W ap wè 3 pwoblèm ki koz ou dwe la maten an. E nou li tèks la se nan Apokalips oubyen Revelasyon chapitre 2 vèsè 5. E nou gen yon tèm ki di, Sonje kote w te tonbe a. Se sa tèm nan di. Sonje kote w te tonbe a. Pa gen youn nan nou ki la si nou te fè yon fo pa yon kote pou nou pa di nou pa sonje kote nou te fè fo pa a. Sitou pou moun ki kòmanse antre nan laj yo, ki kòmanse pèdi lèy yo. Depi pye yo te frape yon kote, li te mèt nan fènwa, moun k ap mennen an yo di, Tanpri, pa pase avè m la non, paske pye m te frape la a. Paske y sonje se la pye l te frape. Maten an, nou di, sonje kote w te tonbe a. Nou chak ki la a, nou konn kòman w te tonbe. Ou konnen ki kote w te tonbe. Ou konn nan ki sa w te tonbe. E w konn sa k koz ou te tonbe. Maten an, pawòl Bondye anseye w, si w pa tounen, Bondye di l ap tounen kote w te ye a pou l vin pran chandelye l te nan men w nan. Paske si w t ap sèvi Bondye, ou tonbe, ou dwe fè tout efò pou leve. Rezon k fè w bezwen leve, paske w gen yon chandelye ki rete tou limen. E sa k fè tout moun ki dakò pou asèpte Kris nan lavi pa w, a la minit ke ou te pran angajman, ou di, Wi, m asèpte Kris kòm Senyè e Mèt nan lavi m, chandelye pa w la gentan limen. E se rezon sa a, menm lè ou bite, ou tonbe, Bondye gen yon sèl desizyon l ap tann nan men w, se pou w leve kanpe, pou w kapab tounen kote w te ye a. Maten an, nou wè 3 pwoblèm ki koz lè moun nan tonbe li pa vle leve oubyen li dakò pou li rete atè a. N ap pase sou 3 pwoblèm yo epi n ap ba w yon ti bagay tou piti nan chak pwoblèm yo. Premye pwoblèm ki koz lè moun nan tonbe, li pa vle leve. Pafwa lè moun nan tonbe, w ap wè gon gwoup moun k ap ri moun ki tonbe a. M pa konn si w konn wè sa, gen yon moun lè l tonbe, olye yo kouri bay le bra, ou wè gon gwoup vagabon ki tonbe ri paske l tonbe. Anpil fwa moun nan tonbe li te ka tonbe, men lefètke gen moun k ap ri, li mal. pou leve. E maten an, kisa nou vle di pa la? E gen moun ki t ap mache ak Bondye trè byen. Gen moun ki te nan liy nan, ki t ap mache nòmal, men lefètke li fè yon ti fo pa, li tonbe. Ou gentan jwenn gen moun legliz ki gentan di, bon, sa fini nèt. Pa gen sove pou li ankò. A la minit ke ou di moun nan sa, menm lè li ta vle retounen, li p ap tounen paske ou gentan mete li deyò. Maten an, mwen vin di nou, lè w gen yon frè, yon sè ki tonbe, ou pa gen lòt bagay pou fè ke bay lebra pou li leve kanpe. Sispann afè kritik la. E gen youn nan bagay n ap pa elimine nan levanjil Kris la, de Jenèz a Apokalips, m poko janm wè kote Jezikri te bay yon disip yo sanksyon pou yon bagay yo fè ki mal. San sa, Jida t ap anba sanksyon. E nou vin di sa maten an. E anpil fwa, frè a tonbe, sè a tonbe, li te ka leve, men lefètke li pa leve, li konnen gen yon sanksyon k ap tann li. An nou evite yon seri de pawòl anndan legliz yo. An nou evite swa mete twòp bagay ki pou fè moun pè. Se pa paske moun nan pa gen volonte pou li sèvi Bondye, men li toujou mete nan tèt gen kèk bagay lè li fè l, lidè a pral bay sanksyon, e sanksyon an pafwa se imilyasyon ke li ye. Maten an, e nou vle fè legliz la konnen, e nou tout ki chita la, nou se moun malad. Jezikri te di l vini, pa vini pou moun ki an sante, li vini pou sila yo ki malad yo. Si Jezikri vini pou moun ki malad, sa vle di ni mwen menm, ni ou menm, nou tout se moun malad ke nou ye. Nou bezwen wè doktè nou. E maten, m pa konnen ki kote ou te ye avan nan levanjil. M pa konnen kisa ki koz ou te abandone. Men sèl sa m konnen, ou gen yon vwa k ap di w tounen, reprann plas ou, leve kanpe, pa gade agoch, pa gade adwat, tout moun ap regle zafè yo, tounen nan plas ou. Dezyèm pwoblèm, e lè moun nan tonbe, e ki fè l pa ka leve kanpe. Pafwa, menm moun ou wè k ap ri moun ki tonbe a, pandan ke ou wè l ap ri moun ki tonbe a, li menm tou li sanble yon moun ki deja tonbe. Pandan mwen m tonbe, m ap fè efò pou m leve, epi ou menm w ap griyen dan sou mwen, pandansetan gen yon gwo twou dèyè w tou, ou prèske tonbe ladan l. Maten an, nou vin anseye legliz la. An nou sispann retire ti pay ki nan je frè w la, ti pay ki nan je sè w la. Fon w gade nan miwa pou w wè valè gwo bout bwa ki nan je w la. E lè w fin retire bout bwa ki nan je w la, se lè sa a w a wè klè pou w retire ti pay ki nan je frè w ak sè w yo. E maten an, e nou vin ankouraje legliz la, an nou sispann e dekouraje moun k ap travay pou Bondye. E pafwa, Bondye bay talan a moun ke I vle, jan I vle, kote I vle. Men anpil fwa, kisa nou wè? Moun rayi moun menm pou talan Bondye ba w. Moun pa vle wè moun menm pou fason Bondye ap itilize w. A chak fwa ou wè yon moun, yon frè, yon sè, e gen yon don pou fè travay pou Bondye, e si w pa ka di byen, pa di mal, si w pa jwenn anyen pou di menm, desann priye pou li. E se lè sa a, e n ap santi nou fò nan travay ke n ap fè e pou Bondye. E twazyèm pwoblèm e ki genyen lè moun nan tonbe, se moun ki tonbe deja epi pou w wè k ap ri moun ki tonbe. Ou poko janm wè lè moun tonbe nan peche? Moun sa lè li lidè legliz se li k toujou cho pou ba moun sanksyon. E sa k fè pwovèb kreyòl la di, lè bab kamarad w pran dife, ou menm kisa w gen pou fè? Tranpe pa w la tou. E sa k fè gen yon pwovèb kreyòl moun toujou di, se moun ki pase maladi ki konn remèd. Si w te tonbe nan peche deja, legliz te ba w sanksyon, lè frè a tonbe, se pa ri pou w ap ri, se ankouraje pou w ankouraje l. E maten an, lè a rive, e pou nou fè yon levanjil avèk senserite. Lè a rive pou nou retire ipokrizi nan mitan nou. Lè a rive pou nou chak ki la gade yonn lòt, pou nou wè nou tout sanble paske nou tout se Ayisyen ke nou ye. Men jodi a, nou wè divizyon tèlman antre, li antre nan legliz, li fè lidè pa vle wè lidè, pastè pa vle wè pastè, dam misyonè pa vle wè dam misyonè. Menm si w wè tèt yo kole, yo pa ansanm vre. Menm si w wè y ap ri, kè yo pa ansanm vre. Men maten an, an nou tounen fas nou pou nou kapab sèvi Bondye tout bon. Maten an, nou nan premye dimanch nan ane a. E nou di, e nou toujou di sa, nou pa janm renmen di bòn ane, nou plis renmen di bon konba, paske chak ane ki ale, yon ane vini, mete nan tèt se nan batay ke w ap antre. Pa gen anyen k ap bon e pa gen anyen k ap janm bon. Men si pa gen anyen k ap bon, si pa gen anyen k ap janm bon, ou gen pou devwa pou ranje zafè w, pou kapab fè yon levanjil, kèlkeswa kote w pase. Maten an, mwen di nou, an nou antre nan nou menm antanke frè ak sè. Lanmou n ap pale tout tan, lanmou nou di nan bouch la, an nou fè l manifeste nan mitan nou. An nou fè lanmou sa a manifeste nan mitan nou. Fason w viv ak frè w la. Fason w viv ak sè w la, fason w viv ak madanm ou, fason w viv ak mari w, fason w viv ak pitit ou, e fason w viv avèk pitit lòt moun tou. Ou pa ka di m se frè, se sè, pou se sèl pitit ou renmen, pitit moun pa janm bon pou ou. Maten an, sonje kote w te tonbe a. Sonje, si Bondye pa te gen lanmou tout bon kote w te tonbe a, ou t ap ret atè a, ou pa t ap janm leve. Se paske Bondye gen lanmou, non sèlman li gen lanmou, kote w tonbe a, se pa kote pou Bondye te menm antre, men li dakò li antre, li foure men l pran w, non sèlman li pran w, li mete w pami moun, li mete w kòm predikatè, li mete w kòm mizisyen, li mete w kòm dam misyonè, sonje kote w soti. Paske w pa t fèt tout bon. Nou se moun Bondye pran, li repare n. E m toujou di sa, gen kèk bèl matla w konn wè ann Ayiti. Pou moun ki sot ann Ayiti yo, gon seri de bèl matla, lè w ale sou plas la ou wè yo, se yon seri de vye matla ki te jete nan fatra, bagay moun pa t bezwen. Epi w wè bòs yo pran yo, yo repare yo, lè w parèt nan mache, se yo w anvi achte. Se sa Bondye fè pou nou, mwen menm, pou ou menm. Nou pa te bon menm, men lefètke Bondye ranmase nou, li ranmase nou, li pran nou, li fòme nou, li ban nou tit. Sa k pa t gen pitit, li bay pitit. Sa k pa t marye yo, li marye yo. Sa pa t gen relasyon, li ba yo relasyon. Sa fanmi te rejte, li ba yo yon lòt fanmi. Maten an, sonje kote w te tonbe a. Sonje ki men ki te leve w. Si jodi a moun konnen w y ap rele w agoch adwat, se paske w te gen yon men ki leve w. E menm men sa ki te leve w, toujou bat lè yon frè, lè yon sè tonbe pou bay li bwa. Ede l. E yonn nan bagay nou wè k ap kraze legliz, lè moun tonbe nan peche, legliz tou abandone y, yo pa vizite y, yo pa pale avè y, yo imilye y. Lè moun nan tonbe, se moun sa k bezwen plis asistans. Se moun sa ki bezwen plis atansyon. Se moun sa k bezwen plis lanmou. Rezon ou bezwen y leve kanpe ankò. Maten an, mwen ankouraje nou chak ki chita la, an nou fè yon ti refleksyon. Sonje ki kote w te ye avan. Gen nan nou, nou sonje kote Bondye te pran nou. E kote Bondye te pran nou an, menm pami moun nou pa ka site l. Nou konn ki zak malonèt Bondye te pran nou. Ou konn nan ki sa Bondye te pran w. An nou sonje kote w te tonbe a. Sonje. E si w pa chwazi pou sonje kote w te tonbe a, pou w leve, pou w tounen vin jwenn Bondye, Bondye di w l ap deplase. L ap kite twòn nan e l ap vini. Ki sa l ap vin fè? L ap vin retire chandelye w la kote l te ye a. E sa k fè nou toujou ap chante, nou toujou ap chante, Sèl limyè lemonn se Jezi. Limyè a dous, li bèl, li klere. Si w pa ta anvi Bondye retire limyè sa a nan lavi w, tounen. Tounen vin jwenn Bondye. Kèlkeswa difikilte w te ka rankontre nan legliz la, tounen vin jwenn Bondye. Kèlkeswa desepsyon w ta ka jwenn, tounen vin jwenn Bondye. Kèlkeswa imilyasyon w te kapab jwenn, tounen vin jwenn Bondye. Sonje kote w te tonbe a. Pou Bondye pa vin retire chandelye w la. Tounen vin jwenn Bondye. Ke Bondye beni nou maten an.